2004 kraze yon rèv yon peyi epi 2024 ankò vin ranse epa kounya. Vakyam sa yo, se menm altènans la ki te fè an Moïse Jean Charles kenbe enterimè a wi. Lè l te majistra sou Aristide wi. 2004 wi. Se menm vakam sa yo. Wi, oh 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 Moïse Jean Charles te nan rebèl. Te nan rebèl kont pou l pa t pèdi pouvwa l, men l te toujou a menm asayan vòlè sa yo wi. Ikonpri a Guy Philippe wi. Donk nan lespri pa w, ou panse Moïse Jean Charles se youn nan moun ki te ka fè kolaborasyon avèk Guy Philippe? Ou ta wè l pale? Jan Moïse Jean Charles ipokrit, jan Moïse Jean Charles egoyis an politik, ou ta wè l reponn Guy Philippe, ou sa pa reponn li pa kapab. Pase rès kiyè Guy Philippe li ye. Gon pakèt lidè politik la pa ka ouvè bouch yo, pase se 3 pla pye Guy Philippe yo ye. Enben nou menm lajenès nou di, nou pa nan okenn pati politik. Deja nou konnen Moïse Jean Charles li menm li toujou pran le tan, le swen pou l kapab pale. Èske se pa tan l ap pran pou l pale oubyen kolabore l ta kolabore ak Guy Philippe? Enben sa fè m di nou nan dekantasyon. Wè nèg sa yo pa t dwe janm fè yo pale sou moun. Moïse Jean Charles kanpe li li lise drapo l. Sa pa mache. Li kanpe nan kò l li di w KPS, KTPS sa pa mache. M te di TT sa p ap mache. M tou di w sa frè m. Klas politik sa l fini FIFNini pa gen anyen yo ka fè la ki bon. Se yo k koz peyi a rive la, se yo k rann peyi a rive la. Hein? Kounya si Moïse Jean Charles t ap fè politik èske Guy Philippe te ka vin rabacha nan figi moun la? Ann sa w se, èske w wè gen pati politik la? Ou wè gen pati politik nan peyi a la? An Guy Philippe 2004 kraze yon rèv yon peyi epi 2024 ankò vin ranse epa kounya. Men yè nou te wè gon pati politik yo te rele Revèy Nasyonal ki te met moun nan lari. Kote l soti? Ki kote l soti? Kote nou konnen l? Revèy Nasyonal? W ap trip? Se nan fòs popilè nou ye nou menm. Men nou te wè, gen anpil fanatik Guy Philippe ki te foule beton an yè sou Dèlma wi. Dèlma, e Channmas li di, la n ap tann li. Dèlma te toujou lakay Guy Philippe wi. Guy Philippe te toujou avèk, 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 avèk Asaal yo Dèlma wi. Avèk Sonnen, Ravix, e yo 3 vèzo te anlè a wi. E nou remake ou gon jèm Ayiti nan menw wi. Kisa vle di? A men nou di mobilizasyon pou rebati yon lòt Ayiti lib, endepandan, granmoun tèt li, san eskwokri. Liv sa ra. Li ra, men li toujou la. M te genyen l deja. Ou dakò? A men nou tou di mobilizasyon pou rebati yon lòt Ayiti lib, endepandan, granmoun tèt li, san entoksikasyon, dekantasyon nan laprès la. Jan m kanpe devan n ap pale, m p ap pale nan tout près. Rebati yon lòt Ayiti, nou wè gen anpil zam wi nan katye yo. Zam? Popilè. Katye popilè yo, zam yo e pa pou nou yo ye non. Zam yo gen mèt yo wi. Enben ou panse nan rekonstriksyon Ayiti a zam sa yo ap ka toujou nan men bandi yo? Prensip, san ipokrizi, ou te ba yo pou l fè dezòd, kote ou pa ka fè amnisti avè yo, ou fon kò jandamri popilè avè yo, pou te fè yo kado l pou yo vòlè, pou yo fè piyay, pou yo fè dezòd kont yo menm ankò, enben sa fè m di nèg sa yo pa bandi. S on komès k ap fèt. Zam vann plis lè zam nan vann kote ti mesye yo jwenn zam. Yo vwayaje, yo gen franchiz dwanè, e konte bandi yo ye machann katon yo, e Dimitri Khan te di l, Chef Abdallah te di l y ap fè nou youn touye lòt sou nenpòt fòm. An imajine w pou mete yon ma, pou mete yon, ok Mayani la a, sa bout ba konn sa l ap fè a, e bagay bon san, bagay, e bagay gwo, gwo, e pa yo gen bato? E yo gen bato e yo gen elikoptè. E yo te gen plis machin sou wout la. E yo te konn fè kòb machin nan. E pa yo fè, e pa yo fè kòb avyon an. E pa yo fè kòb bato a. Enben se yon batay klas li ye. Enben nou menm nou pa nan kenn pati politik. Premye bagay nou di nou menm. Dyaspora yo di pa ladann nan men nou bezwen dyaspora yo. Pou fè kisa? Pou kreye yon klas boujwazi alayisyèn. Toutotan nou pa gen yon klas boujwazi alayisyèn pou nou goumen kontre nèg sa yo, nou p ap ka goumen avè yo. Donk ou gon mesaj w ap voye bay. Wi, bay dyaspora yo menm. Nou bezwen yo pou yo kreye yon klas boujwazi alayisyèn. Kounye a lè vòlè sa yo pran diri yo ap vann li 1000 dola nou menm sa dyaspora boujwazi ayisyèn nou ap vann li pri nou vle. Epi pou e m ta renmen konnen tou èske lè yo bay moun nan franchiz dwanyè a se yon bagay yo ba li vitam etènèl? Franchiz dwanyè a bay se yon prensip, se yon mach a swiv men kijan ou dwe konpòte w alamike moun nan pa dwe konpòte l leta dwe pran l nan men l. Enben gen nèg la m konnen depi avan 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 konmkonm t ap goumen a berejèn ki gen franchiz dwanyè sa yo fè avè l antre zam antre bal antre kokayin. Kounya m pa ka konprann la nèg yo kite kote mò a ye a kot sèkèy la vin kriye kounya lè w pa ka lè Guy Philippe anba men w la anba pat men w la w pa arete l ou pral ka arete Bougòy ou pral ka arete Ti Lapli ou pral ka arete Lanmò 100 jou ou pa gen pou arete moun sa yo leta pa t envesti nan moun sa yo menm ban m pa gen fò ban m m ta renmen yon moun di m kibò leta te envesti nan Lanmò 100 jou ki kote leta te envesti nan Bougòy men tout moun konnen leta envesti nan Guy Philippe tou fwa trip fwa la valè menm. Premye bagay yo fè, Guy Philippe antre nan yon sant, li swiv fòmasyon, li chèf. Aprè l al pran fòmasyon pou l komisè, antre l antre l men e dezòd li vin fè, vin touye moun, met moun nan kawotchou. Kounye a m ta renmen konnen ant Bougòy, ant Bougòy e Ti Lapli e Lanmò 100 jou, moun n ap di m ki bandi yo, kiyès ki merite pann? Kiyès ki merite pann? Sa vle di Guy Philippe ta merite pann? E li merite pann paske Leta envesti nan min li, pran fòmasyon, l konnen wi ak non, li konnen byen ak mal. Enben koumen nou tout di Guy Philippe nou nan dekantasyon n ap tann ou. Nou de rat konnen l, chat konnen l, bay mari ap rete la. Enben nou menm nou te ankò timoun. 2004, enben kounye a nou grandi. Ou dakò? Ou te ban n kou. Ou te ban n kou fè n kriye 2004 mwen p ap ka vin tiye lajenès sa a men nou pa gen.